Bonjou tout moun, jodi a nou vin montre w yon nouvo fason ou kapab òganize done w yo. E nouvo fason sa se Tableau. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounya e aktive notifikasyon yo pou lòt videyo k ap gen pou vini yo. Si ou menm se yon moun ki abitye itilize Microsoft Excel, ebyen yon tablo parèt menm jan avèk yon klasè Excel. E si w poko janm ouvri Excel tou, m ap fè w konnen tou, kanè timoun yo konn resevwa lekòl la fèt avèk tablo. Tablo fèt ak liy e kolòn, kanpe yo se kolòn, soti agoch pou ale adwat, e tout kouche yo se liy, yo soti anwo pou desann. Yon bon egzanp nou ka pran de yon tablo se yon lis de prezans. Chak kolòn yo se kantite, se done egzak w ap bezwen nan men moun nan. Pa egzanp, ou bezwen dat la, ou bezwen non an, ou bezwen a ki lè moun nan rantre, ou bezwen a ki lè l sòti, siyati an. Chak sa yo se yon kolòn. Nan chak kolòn sa yo, ou pral antre yon liy pou w kapab anrejistre done pou chak moun. Pa egzanp, m ap di dat la, 2020, J, antre 9 è, sòti midi, epi siyen, JT. Konsa. Sa vle di, chak fwa m antre yon nouvo done pou yon lòt moun, m antre l nan yon nouvèl liy. Men kolòn yo, le pli souvan, yo toujou rete egzak. Gen 5 fason ou ka ensere tablo nan Microsoft Word. E n ap montre w tou lè 5 fason yo. Ou menm, ou pral wè an fonksyon de bezwen pa w kiyès nan yo w ap ka itilize. Premye fason nou ka ensere yon tablo nan Microsoft Word, se lè w ale nan Ensèsyon, Tablo. Depi nan Microsoft Word 2007, ou gen posiblite pou ensere yon tablo pandan w ap wè kòman l ap parèt menm. Men sa k toujou pi enpòtan lè w ap ensere yon tablo, fòk ou ba l tit avan. Sinon, ou p ap ka jere tablo sa lè w fin kreye l. Nenpòt tablo w pral kreye, dabò ou ba l tit la. Donk, nou pral bay tablo nou an tit. M poko gen yon tit vrèman, men m ap rele l tit tablo. Konsa. Lè m fini, m peze Enter. Kote w wè pwen ensèsyon an ye a, se la tablo a ap parèt. Pou m ensere l, m ale nan ensèsyon. La, m te di konsa, tout sa k kanpe a, se kolòn, tout sa yo ki kouche a, se liy. Nòmalman, m dwe konnen egzakteman ki done m bezwen nan men moun nan, yon fason pou m kapab kreye kantite kolòn mwen bezwen egzak. Paske Microsoft Word sa l fè, li pran lajè fèy la total, li divize l antre nonb de kolòn ke ou bezwen yo pou l kapab fè tout kolòn yo egal a lòt. Lè sa, li vin yon ti jan pi difisil pou w kapab ajoute yon nouvèl kolòn, men yon bagay ki pa, ou pa dwe enkyete w pou kantite liy nan. Si w bezwen 100 moun, ou ka ensere yon grenn liy sèlman. Apre sa, tout rès yo ap vin pi fasil ou kapab ajoute, ki diferan pou w kapab ajoute kantite kolòn paske li gentan pran tout espas ki nan fèy la. N a prale, nou pral ensere yon tablo, ban m di 5 pa 5. Poukisa 5 pa 5? Se 5 liy, 5 kolòn. Si n ta va di 4 pa 5, se 4 liy, 5 kolòn. Kòman sa fèt? Chak fwa m parèt nan youn la, nan espas sa, chak fwa m parèt, ou wè otomatikman anba gen yon nouvo liy ki parèt. Nouvo liy nan parèt avèk yon kolòn otomatikman. E sa se yon tablo 1 pa 1. Chak fwa m bouje yo anplis, si m vle ensere liy sèlman, l ap toujou ban m yon grenn kolòn. Si m vle ensere kolòn sèlman tou, l ap toujou ban m yon grenn liy. Nou pral ensere kolòn avan, apre n ap ensere liy. M monte, m bouje souri an nan pozisyon m vle l la. La m gen yon tablo 1 pa 2. Sa vle di m gen yon liy, 2 kolòn. Men m te di m bezwen 5 kolòn. E w ap wè toutan ke m ap desann, l ap pran, l ap kreye tablo a, l ap divize kantite kolòn yo e lajè a toujou rete menm jan. E m ap chwazi, m desann sou, ok, m pran 4 pa 5 konsa. Toujou met nan tèt ou ke ou chwazi kantite kolòn w ap bezwen an egzak, paske kantite liy nan, sa pa vrèman enpòtan paske ou ka mete l nenpòt moman ke ou vle a. Men kantite kolòn nan w ap wè, chak kolòn sa yo, yo egal a lòt. Nan tablo sa, m kapab antre done. M te di chak kote yon liy avèk yon kolòn rankontre, yo fòme sa ki rele selil. Ebyen, chak done ou al antre. yo antre anndan yon selil. Pa egzanp, dat, non, antre, sòti, epi siyati. Chak fwa ou bezwen travèse de yon kolòn a yon lòt, ou peze Tab. Si pandan w ap tape ou peze Tab, gon done ou te bliye rantre, ou bezwen retounen, ou peze Shift plis Tab, l ap retounen pou ou. Tab pou avanse, Shift plis Tab pou retounen anndan yon kolòn. E si m ap tape tou, m rive nan dènyè kolòn nan, nan dènyè selil la dizon, nan kote, nan dènyè liy, dènyè kolòn nan, yn fwa m peze Tab ankò, l ap kreye yon nouvèl liy pou mwen. Bon, m fè w wè sa pi byen, m ap mete yon dènye la pou w kapab wè chanjman an. Yn fwa m peze Tab, li kreye yon nouvo liy pou mwen. Se sa k fè m di w pa enkyete w pou kantite liy nan, men enkyete w pito pou kantite kolòn. Pafwa tou w ap bezwen reyajiste kolòn yo. Pa egzanp, dat la, m pa bezwen tout espas sa pou dat la. M ap parèt nan kwen an, nan liy nan la, m klike, m pa lage. Sonje ti egzèsis klike glise a, deplase yon ikòn. Ou ka regade videyo a ankò si w bliye kòman l fèt. M klike, m aranje l paske m pa bezwen tout non. M bezwen plis espas pou non an, m bezwen mwens espas pou antre a, m bezwen mwens espas pou sòti an. M ap annik, m ka fè ajisteman manyèl toujou. Konsa, jiskaske m kreye l nan stil m vle l la, e tout tan ke m ap agran, m ap redwi l, m ap redwi l konsa. M gen sifizaman espas pou non an, m gen sifizaman espas pou antre sòti e siyati tou. Sa, se yon bagay ki rann nou travay pi byen. Agrandisman kolòn yo ka fèt fasil, manyèlman. Si w vle, si w santi gen manke espas pou w kapab pran done w la. Ou kapab ajoute, retire liy, jan m te di la, ou sot wè. M ka efase yon liy tou. Si m bezwen efase yon liy, m seleksyone l, m fè klik dwa sou li, epi m fè supprimer les lignes. De mèm tou, m kapab ajoute liy, yon fwa m peze Tab nan klavye a nan finisman an, m ap ajoute yon liy. Konsa tou, m ka ajoute liy nenpòt lòt kote m vle anndan tablo a. Lè m fè klik dwa, m seleksyone liy sa, m fè klik dwa sou li, m ale nan ensere, ensere yon liy odesi. Si m fè ensere yon liy odesi, m ap vin gen yon liy anlè liy mwen seleksyone a. Si m fè l andesou, m ap gen yon liy anba sa m seleksyone a. De mèm tou, m ka chwazi ensere yon nouvèl kolòn. Kolòn sa a m ap ensere a, si m chwazi menm jan ankò, m seleksyone kolòn ke m vle a, m fè klik dwa sou li, m ale nan ensere, nan espas sa l ban m chwazi kisa m vle fè, èske se agoch oubyen èske se adwat. M ap chwazi ensere li o milye, antre e sòti, sa vle di m ap ensere l agoch. Yn fwa m fini, m klike sou li, otomatikman nou wè gon nouvèl kolòn antre, antre e sòti. Yn fwa m fin ensere yon tablo, avan menm nou gade, ann gade nan konbyen onglè nou wè la. Nou gen akèy, ensèsyon, mizanpaj, referans, piblipostaj, revizyon, afichaj, Acrobat. Si w pa gen Acrobat la, pa bezwen enkyete w, paske li menm akoz de yon aplikasyon ke mwen enstale ki fè l la. Epi, m gen 7 onglè la. Ban m di l konsa paske m pa kontwole Acrobat la. Sepandan, kon m klike sou tablo, m gen 2 lòt ki ajoute, ki se kreyasyon e dispozisyon. 2 onglè sa yo, yo rele onglè kontekstyèl. Onglè kontekstyèl yo la an fonksyon de objè ke yo ensere nan paj la. E done k ap nan onglè sa yo ap depann de objè ke yo ensere a. Si m ensere yon imaj, zouti m ap jwenn yo ap diferan de zouti ke m ap jwenn lè m ensere yon tablo a. M gen kreyasyon ki gen rapò avèk design, ke n ap gen pou n pale de sa yo aprè. E nou gen dispozisyon ki pale de sa ou pa vle nan tablo a e kòman ou ta vle pa tablo la parèt an fòm de estrikti. M klike nan dispozisyon, n ap wè nan liy e kolòn, m jwenn menm opsyon ke m te jwenn yo ki se ensere e siprime kolòn, m te fè lè m te fè klik dwa talè a la. Dezyèm fason n ka ensere yon tablo, m te di gen 5 fason. Dezyèm fason w ka ensere yon tablo, ale nan ensèsyon, ale nan tablo, m ale nan, olye m chwazi la dirèkteman, m chwazi ensere tablo. Men opsyon sa plis valab lè ou pa gen kantite liy, kantite kolòn ke ou bezwen an pa gen deyò a, paske li ka pran jiska 10 kolòn, ou santi ou pa gen kantite kolòn nan, ou vini la ou di konsa, nombre de colonnes, nombre de lignes, epi ou fini. Mwen m chwazi 5 pa 2, Menm jan, m klike sou OK. Sa se yon lòt fason. Pou m efase yon tablo, m ka klike, m seleksyone tout tablo a nan ti pwen 4 flèch sa, epi m peze backspace nan klavye a, l ap efase. Tablo a sot ensere efase. Lòt twazyèm fason m ka ensere yon tablo, se ke m desine tablo a menm. M ale nan ensèsyon, m ale nan tablo, m fè dessiner un tableau. E sa, ou pa bezwen Edris pou fè l. Paske otomatikman, pandan w kòmanse a, Word ap gide w. E la, ou ka menm bay ni kout tit, ni Edris tèt. Konsa, m fè liy nan, menm Picasso pa ka wè la. Tou dwat. Ou fè tablo a jan w vle. Si m vle, m pa vle liy sa parèt, m fè l konsa. Sa, se yon fason pou w kapab kreye tablo la jan w menm ke ou vle l la, alèd de dessiner tableau. Une fwa ke m fin fè l jan m bezwen l lan, m fin satisfè de jan m vle fè tablo m nan, m bezwen gen aksè a ekri anndan l, m prale nan onglè kreyasyon an. Kote ki make dessiner un tableau a, m dezaktive l. Une fwa m dezaktive l, m gen aksè pou m kapab tape done menm jan m te fè a. M ap siprime tablo sa ankò pou m montre w katriyèm fason an. Katriyèm fason an, se sa k rele tablo rapid la. Tablo rapid, pa egzanp, m klike nan ensèsyon ankò, m ale nan tablo rapid, se yon ansanm tablo ki tou fèt. Sa vle di ki tou design, menm jan nou te ouvri yon nouvo dokiman ki tou an fonksyon de yon modèl la, nou kapab chwazi tou, pa egzanp, si w ap fè yon bagay ke ou santi ke gen yon fòm la tou la pou ou, pa egzanp, m gen lis alfabè grèk la la. Si m klike sou li, m gen plis ke 10 la ke m ka itilize, m pa bezwen al nan chèche yo sou entènèt ankò. E dènyè fason, menm jan m te fè konparezon ant aparans lan, men m pral fè konparezon an tou anndan Microsoft Word, ou ka ensere yon fèy Excel pou fè kalkil ou. Si ke ou gen yon kalkil ki gwo, ke gen kalkil ou ka fè nan Microsoft Word, e w ap gen pou fè sa ansanm avèk nou nan menm pati sa tou, nan menm pati tablo a, men gen tou de kalkil ki vrèman konplèks, ou oblije pa ka fè yo avèk zouti ke Microsoft Word ofri yo. Lè sa ou oblije ensere yon fèy Excel pou kapab fè kalkil la. Pou ensere yon fèy Excel, ou fè ensèsyon, ou ale nan tablo, e ou ale nan feuille de calcul Excel. Yon fwa ou fin fè l, ou wè otomatikman se nan kote nan Excel ankò. Paske nòmalman, anndan l la, ou wè se tout fòm, se tout bagay Excel yo ki devan w ankò. Yon fwa ou fini, ou fin fè kalkil w ap fè a, ou jis fèmen l. Mwen anrejistre dokiman m nan, epi se konsa tout bagay fini. Alright. Tablo ba w gran posibilite ke anpil lòt opsyon nan Microsoft Word pa ba w. Pa egzanp, ou te ka di tablo parèt prèske menm jan ansanm avèk tabilasyon. Lè w kreye yon alèd de tabilasyon, ou te aprann nan gwoup paragraf la, nan onglè akèy la, men se vrèman diferan, epi devan aprè sa, se vrèman diferan. Gen bagay, lè w kreye alèd de tabilasyon, gen travay ke ou pa ka fè avèk tablo a. Rete konekte pandan w ap klike sou bouton abòne a, e konsa nou gen pou nou dekouvri ansanm pouvwa tablo genyen. Babay!